Vous pouvez vous asseoir. Monsieur l'inspecteur général en chef de la police nationale d'Haïti, Messieurs et Madame, membres du haut commandement de la police nationale d'Haïti, Mesdames, Messieurs les invités, policiers et policières, j'ai l'insigne honneur de prendre la parole en ce jour par devant vous en cette circonstance. C'est pour moi un honneur de revenir au service de la police nationale d'Haïti après des années au service de mon pays dans d'autres fonctions. Je remercie le président de la République, le Premier ministre, le ministre de la Justice et de la Sécurité publique, ainsi que les divers membres du gouvernement pour la confiance placée en mon humble personne, pour servir une fois de plus la nation en tant que directeur général de la police nationale d'Haïti. Je m'en voudrais de ne pas saisir l'occasion pour donner au Premier ministre et aux représentants du chef de l'État l'assurance de mon dévouement et la garantie de mettre tout mon savoir-faire et toute mon expérience au service à la fois de la gouvernance institutionnelle de la PNH et de la gouvernance sécuritaire du pays. Je m'en voudrais aussi de ne pas profiter de cette occasion pour exprimer au directeur général sortant mes plus profonds respects pour le travail qu'elle a accompli durant toute sa longue carrière au sein de l'institution policière, notamment pendant les 15 mois passés à la tête de l'institution. Au nom du personnel policier et en mon nom propre, je vous souhaite du succès dans vos futurs projets professionnels. Mesdames, Messieurs, les menaces contre l'État haïtien et sa population sont multidimensionnelles. La plupart proviennent de l'extérieur du fait de l'évolution du monde, notamment de la globalisation. D'autres proviennent de l'intérieur même du pays. En vertu de ce fait, la Constitution de la République d'Haïti attribue à l'État le devoir de protéger sa souveraineté, de garantir la jouissance totale des droits, de protéger la population des menaces contre sa sécurité et de faire, d'une manière générale, la promotion du bien-être. La sécurité, comme nous le savons tous, est un bien public qu'il nous incombe de protéger. Pour ce faire, l'implication et l'engagement de toutes les couches de la société sont fondamentaux dans la démarche visant à garantir à toutes les citoyennes et à tous les citoyens le droit de jouir pleinement de ce bien public qui est la sécurité. J'invite toutes les composantes de la société, en dépit de la diversité d'opinions et de vues, à unir leurs efforts à ceux de la police nationale pour la création de systèmes de sécurité efficaces et efficients, au service du pays, bien sûr, du bien commun et du développement durable de la société, en accord avec la devise de la nation, l'union fait la force. Les défis actuels de sécurité sont de taille, vous le savez tous. Cependant, nous ne pouvons et nous ne saurons laisser notre société subir les assauts de l'insécurité continuellement. Nous devons tous ensemble freiner l'insécurité et faire revenir la paix et la quiétude dans nos rues et partout sur le territoire national. Avec la collaboration et la participation de tous, nous pouvons relever ces défis. Policiers, policières de tout rang, grade et qualité. J'ai accepté aujourd'hui de prendre à nouveau les rênes de notre prestigieuse institution au moment qui me semble être le plus critique à la fois dans la vie de la PNH et dans la vie des citoyens que nous sommes appelés à protéger et servir. Après seulement 25 années d'existence, l'institution policière, il faut l'avouer, est affectée durement par des dynamiques de rivalité et de division déstabilisatrices, qui malheureusement ont la faculté de remettre en question la qualité du commandement et la capacité de l'institution d'intervenir efficacement dans la lutte contre l'insécurité. Outre ces conflits interpersonnels, la PNH fait face, s'il faut le rappeler, à un mouvement de revendication de certains policiers qui, quoique légitime, peut aussi, à travers certains de ses modes d'expression, anéantir les deux piliers sacro-saints, à savoir la discipline policière et la confiance de la population. Ces deux piliers permettent à toute force de police de prétendre être une institution démocratique. Mesdames, Messieurs les personnels policiers et administratifs, si j'insiste ici sur les défis qui menacent la stabilité de l'institution policière et par voie de conséquence son image et ses capacités opérationnelles, c'est parce que je veux interpeller chacun de vous sur l'urgente nécessité de conjuguer nos efforts afin de permettre à nos différends ou à nos revendications d'évoluer vers un dépassement plutôt que vers une confrontation pouvant causer l'effondrement même de l'institution. Le moment est venu, dis-je, de taire, pardon, nos rivalités internes et nous engager dans cette entreprise citoyenne salutaire de renforcement de la gouvernance institutionnelle et de la gouvernance sécuritaire du pays. Mesdames, Messieurs, defi sekirite jodi a nan sosyete a, li gran. Nou tout konn sa. Sepandan, nou pa kapab epi nou p ap pèmèt sosyete nou an sibi atak san sès anba fòs fènwa ak bandi ki ap simen laterè, ki ap mete dlo nan je manman ak papa pitit. Ki moun nan sosyete a ki pa viktim anba ensekirite? Menm si ou pa viktim dirèkteman, ou konnen yon moun ki pwòch ou oswa yon senp konesans ki viktim. Fòk sa fini. Fòk vàn sa a sispann koule. Fòk paran sispann gen kè sote lè yo voye pitit yo lekòl oswa nan inivèsite. Lari a fèt pou tout moun, men se pou tout moun ki ka mache dwat epi ki respekte dwa lòt moun. Plas pou tout bandi, san distenksyon, se dèyè bawo. Nou tout dwe ansanm, men nan men, pou nou kwape ensekirite epi pou nou retabli lapè ak latrankilite nan lari nou yo, nan vil nou yo, nan kanpay nou yo ak nan tout peyi a. Se pou bèt peyizan yo rete dòmi san danje nan savann yo. Se pou tout moun ki ap frekante wout nou yo soti nan yon vil pou al nan yon lòt santi yo an sekirite. Chay la lou, men li pa enposib pou n pote l. Avèk kolaborasyon, patisipasyon tout moun, n ap kapab leve defi sa a. Sekirite nou tout bezwen an se rezilta angajman total tout Ayisyen san distenksyon ki aspire pou gen lapè lajistis ak respè pou diyite moun. Mwen remèsye direktè a pou tout travay ki te fèt avan mwen. Li te pran fonksyon sa yo nan yon moman difisil nan lavi nasyonal la. Mwen salye efò kòmandan an te fè pou l te satisfè demann popilasyon an nan mezi l te kapab. Mwen ap swete kòmandan Rameau siksè nan tout rès karyè li epi mwen ap di li nou vle kontinye travay avèk li pou ka ranfòse enstitisyon an e mwen lonje men bay pou mwen menm tankou nou tout reprann sèman sa a. Je jure, sur mon honneur et devant la collectivité, de respecter et de faire respecter la Constitution, le drapeau, les lois et règlements régissant les forces de police nationale, de protéger les droits et libertés de tous les habitants sans aucune forme d'ostracisme ou discrimination, de maintenir l'ordre, la paix, la sûreté, la sécurité et la tranquillité publique sur toute l'étendue du territoire et de me comporter en toutes circonstances comme un honnête et digne auxiliaire soumis aux ordres des autorités établies par la Constitution. Nou mande polisye a reprann sèman pou nou tout te gran lè n t ap patisipe nan premye seremoni ofisyèl lè n sot nan fòmasyon. M kwè nou tout la sonje e nou tout n ap fremi lè polisye a di sa. N ap reviv moman lè n t ap fèk antre nan lapolis la. Donk se sa n dwe fè. Èt polisye se yon metye ki trè nòb. Chak polisye sipoze santi yo fyè ke y ap pwoteje popilasyon an. Pou w pwoteje, gon sakrifis pou fè. Nou te chwazi polisye, se paske nou te vle kontribye pou bay lapopilasyon sekirite e gouvènman an pou l kapab egzekite pwogram ke l genyen pou yo kapab ka bay sèvis sosyal, lekòl, sante, tout bagay sa yo. Si pa genyen yo, si nou menm nou pa respekte sèman sa a, ke dèfwa n gen tandans bliye, e se sa mwen menm antanke kòmandan an chèf lapolis la m vin di nou, ann retounen nan baz, ann analize misyon sa a ke n te pran, angajman sa a ke n te pran lè n te fèk rantre nan lapolis la. Lapolis la deja gen 25 an ke l ap bay sèvis. Dèfwa l bay li a yon nivo trè wo, dèfwa li bese. Wòl mwen se kenbe tandans lan pèmanan. Wòl mwen antanke chèf polis se travay avèk ou pou amelyore kondisyon de travay dè polisye. Wòl mwen se travay avèk le président du CSPN, le président de la République pou m, pandan m ap pran direktiv yo, pou m batay pou kondisyon n ap mande yo pou nou kab travay pi byen, ke nou jwenn yo. Lapolis lan, polisye yo, jeneralman toujou repete triloji sa a, une mission, des hommes et des moyens. La mission est claire. assurer la sécurité du pays. Les hommes sont présents. Vous avez pris l'engagement de protéger. Les moyens, généralement, ne sont pas toujours disponibles, mais il me revient à moi, en tant que commandant en chef de la police, avec le haut commandement de la police, de faire en sorte que le minimum de moyens nécessaires soit mis à votre disposition. Deviz lapolis nasyonal la, jan n te di l la, pwoteje, la pwoteksyon e sèvis. Pou n atenn vizyon sa a, lapolis la dwe fè aplike lalwa an favè tout moun epi kont tout moun k ap vyole l. Pandan li menm, l ap respekte angajman ke l te pran an epi tout règleman ke yo mete pou ke lapolis la fonksyone byen. Se konsa, anba kòmandman pa m nan, respè strik pou dwa moun se ap yon gwo, gwo priyorite nan lapolis la. Kòm nou te di l talè a, lè m kite lapolis la an 2005, j'ai été nommé ministre conseiller à l'ambassade d'Haïti à Washington. Et après, représentant permanent d'Haïti à l'Organisation des États Américains, où j'ai eu à travailler avec les commissaires de la Commission interaméricaine des droits de l'homme. Fòk nou konnen dwa de lòm vin tounen yon priyorite, dwa de lòm e lit kont la koripsyon se 2 aspè yo priyorize lè y ap gade la bòn gouvènans. Donk nou menm ki prete sèman pou nou respekte dwa moun, nou pa kapab vèse nou nan vyolasyon dwa moun. Sepandan, nou konnen antanke polisye, se pa popilasyon an ki viktim, nou menm tou nou konn viktim. Nou menm tou, nan egzèsis travay nou, nou konn sibi dè zafwon. Men m ap di nou, antanke polisye, nou pa sipoze gen menm reyaksyon ke moun ki pa gen fòmasyon polisyè. E antanke kòmandan nou, mwen ba nou garanti, tout òt fwa l posib, kòmandan nou ap kanpe nan do nou. Kòmandan nou ap kanpe nan do nou pou n fè fas a difikilte ke n ap rankontre nan egzèsis travay nou. Men le principe du respect des droits humains, li sipoze yon aspè nou sipoze kenbe li, pa pase akote, fè travay ou antanke polisye jan w dwe fè l. Antanke kòmandan, mwen ofri kolaborasyon mwen. M ap di nou, piske se mwen ki kòmandan an chèf, m pi gran pase nou tout ki la, m ka di l, m ap sèvi antanke papa pou nou, zanmi pou nou, kèlkeswa pwoblèm ki genyen, aprè n fin adrese n avèk kòmandan dirèk nou, pòt kòmandan an chèf la ouvri pou nou. Byen antandi, m p ap ka resevwa 5000 an menm tan. N ap pwograme l pou n fè yon apwòch de pwoksimite. Hier soir, après avoir assumé le commandement de la police, je me suis mis au travail. Mwen rankontre wo kòmandman an, m pale avèk yo, mwen di mesye, nou t ap travay on jan, felisitasyon. Ensekirite a ap vale teren, nou sipoze pou n travay on lòt jan e pi plis. E se sa m ap di nou tou. Yè swa, mwen pran tan, m al vizite 4 stasyon de polis nan zòn nan, Simo, Udmo, Dèlma, Pòtoprens. Nan echanj ke m gen avèk tout polisye yo, la m ap pale w de 10 è di swa, 11 è di swa jiska 2 è di maten. Mwen santi genyen yon anvi de la part de polisye yo pou ke kòmandan yo rapwoche de yo. E se sa m mande tout kòmandman yo. Nou nan menm bato ansanm, yon kòmandan li gen yon twoup sou kont li, pa sipoze genyen twòp eka ant kòmandan ant le commandant et sa troupe. Nou menm tou, nou sipoze kontinye obsève ladisiplin. Nou tout konnen gon tandans kounye a pou ke dè polisye, dè moun ki di yo polisye, dè moun k ap pran woulib sou lapolis, ap itilize inifòm lapolis pou fè vyolans. Pandan m te di talè a, nou admèt ke polisye a, selon les règles, selon les règlements, li kapab regwoupe l. Men, ou gen dwa sa pou fè l. Men ou gen devwa pou aplike lalwa. Menm si se yon polisye parèy ou k ap fè dezòd, ou sipoze di, frè m, au nom de la protection de l'image de la police nationale, fò n gon rezèv. E mwen menm antanke kòmandan an chèf, m p ap aksepte sa. Mwen p ap aksepte l paske nou tout nou pran angajman pou n pwoteje, nou pa kab detwi. Se pou sa m reyini n jodi a, pou m di nou, mwen nan dènye rankont ke m genyen avèk otorite leta yo, yo eksplike m, e m wè l nan bidjè 2020, 2021 an, tout efò k fèt. Bidjè lapolis la ogmante de 6 milya de goud. Bidjè lapolis lan, montan yo atribye a lapolis lan, li pi elve ke tout antite nan gouvènman an. M ap repete l. Bidjè lapolis lan kounye an se 16,8 milya de goud. Kisa sa vle di? Sa vle di se yon efò gouvènman an di w lapolis la se yon priyorite pou li. Tout demann k ap fè yo, k ap fèt yo. Premye bagay ki pral fèt, ki kòmanse fèt, ki deja, ki t ap kontinye fè l, amelyore kondisyon de travay de polisye yo. Epi tout lòt avantaj, prim ke ki sipoze bay, se pou nou jwenn yo. Bon nouvèl m ap ba nou, mwen pale avèk premye minis lan, nou t ap diskite kesyon de prim, avantaj, yon antite ki gen prim ou pa. Premye minis la di, kòmandan, kesyon de prim nan, se tout polisye ki gen dwa avè l. Paske nou tout n ap fonksyone nan yon sitiyasyon difisil. Ayiti, se youn nan ra peyi kote presyon ap fèt de fason kontini sou fòs piblik la. E m ka di nou tout polisye ki la a, nou se yon ekspè an sekirite. Paske nou ap fè l pandan 25 an, nou viktim, n ap fè l dan dè kondisyon ki dèfwa pa ideyal. Se pou m di nou, ann rete nan ankadreman enstitisyonèl la. Mwen menm, mwen gen responsablite pou m fè mesaj la pase. Mwen gen responsablite, pandan m gen responsablite pou m kòmande, pou m bay enstriksyon, pou nou, nou menm mete tèt nou ansanm, pou n bay sekirite, mwen gen pou obligasyon pou m pale avèk responsab yo, menm si gen pwoblèm, pou ke polisye a jwenn minimòm li bezwen pou l bay sekirite. An dènye lye, m ap di, tout polisye ta sipoze fyè ke yo apatni a enstitisyon an. Men, jan n konnen l, lapolis lan kounye a pa gen yon trè bòn repitasyon o sen de la popilasyon. Poukisa? Se paske gen yon enfim pati de polisye yo ki ap fè dezòd. Majorite lapolis la, vous êtes des citoyens respectueux des principes, vous êtes des citoyens k ap travay di pou n okipe fanmi nou, pou n kontribye a devlopman sosyete a. Men, gen de lòt, nou admèt li, N ap poze pwoblèm nan, epi n ap batay kont li. Pou n redui l, san n pa di n ka elimine l, paske sa egziste nan lòt enstitisyon. Imaj lapolis la. Le port de l'uniforme, jan n kanpe nan lari a, jan n ap travay, jan n ap apwoche popilasyon an, sèvis n ap bay, se sa k pral amelyore imaj la, ki fè ou menm, antanke polisye, ou ka fyè pou w fè yon demann pou pitit pa w vin polisye. M pa kwè n ka fè l kounye an paske nou gen dwa ap di, sa DG ap di la. Men se lobjektif. On antite ke w ap travay, si w fyè de li, si w kontribye pou l fò, pou l gen yon bòn repitasyon, ou ta sipoze ka rekòmande l a moun ki pwòch ou. Donk, an dènye lye, mwen di nou tout polisye ke mwen la pou m travay avèk nou. N ap travay pou nou gen yon sètèn, yon bòn kowòdinasyon antre le commandement et les policiers. N ap travay pou ke popilasyon an kapab fyè de nou. Tout moun konnen Leyon se yon bèt de travay. M aksepte pòs sa a, m soti kote m te ye a pou m vin la a, se paske m santi gon kontribisyon ke m ka bay. Yo ban m posiblite pou m fè l, mwen pran angajman pou m fè l. Men m pa ka fè l pou kont mwen. M ap bezwen kòmandman pou m fè l, m ap bezwen fòs la pou m fè l. Donk, mwen mande nou kolaborasyon an, m kwè n ap ban mwen l. Si n pa ban mwen l, dèfwa m ap egzije l. Si nou pa ban mwen l, reta, absans nan pòs nou, m ap egzije l. M ap egzije l kote m ap avè nou, m ap chèche travay la fèt, epi pou nou amelyore ansanm difikilte, oudimwens, sitiyasyon difisil ke nou menm polisye n ap konnen. Mèsi bokou.